Nou gen je nou pa wè, nou gen zòrèy nou pa tande, epi nou gen bouch nou pa pale. Mezanmi mèt modi di nou bagay la mele. Paske tout moun ki gen valè vle kite peyi a. Ayiti rive nan yon kalfou li pral an pàn moun. Paske yo te touye Desalin ki t ap defann valè nou kòm moun. Malgre Kristòf te vle fè fyète nou kòm moun, lè l te di se sèl edikasyon ki ka fè yon ti mamoun vin moun. Men Petyon ak Bwaye ta pral fè yo pa pran n pou moun. Sòti nan ane 1806 pou rive nan 1986, nou pèdi tout valè nou te genyen kòm moun. Nou sòti nan 90 pousan moun, nou pase nan 75 pousan moun, nou tonbe nan 50 pousan moun, nou vin redui a 25 pousan moun. Mezanmi tande pawòl Tirezyas Simon Sam ki te yon ansyen prezidan Dayiti. Men sa l te di, Si yo egzile m, p ap gen prezidan aprè m, paske m ap tèlman fè dezòd nan peyi a, eleksyon p ap janm ka fèt. Atò sa se pawòl yon moun. Nou p ap bliye yon moun tankou Chalmay Peral ki te sèvi ak mouvman kako a pou l te batay pou mete blan meriken deyò nan peyi a, men yo ta pral pann li tèt anba sou plas piblik Ench. Sòti nan 1986 pou rive nan 2016, nou sòti nan 25 pousan moun, nou pase nan 10 pousan moun, epi jodi a peyi a redui ak ti mamoun, sa vle di rès moun. Nou pa bezwen sezi pou modèl prezidan, senatè, depite, majistra, minis, avoka, direktè konsèy elektoral, etsetera n ap konnen jodi a. Se imaj peyi a nan yon glas. Sa vle di se yon siy ki montre nou pral an pàn dirijan nan peyi a. Lontan lè te gen moun nan peyi a, tout biwo Leta t ap byen mache, tout anplwaye Leta te konn touche alè. Men jodi a, ti mamoun ale, ti mamoun tounen, tout anplwaye Leta pa janm ka touche, epi lajan Leta ap gagote ak gwo palto. Mezanmi, lè fondman yon sosyete ap ranvèse, yon moun serye pa ka foure kò l paske l ap soti lèd. Jodi a, pati politik ann Ayiti se tankou ti boutik malere k ap bat dlo pou fè bè. Yo pran radyo pou palè jistis, epi beton pou palè nasyonal yo. Yo monte gouvènman lari a pou yo ka kraze brize, paske yo fò nan detwi, men yo pa ka mete tèt yo ansanm pou yo konstwi. Mezanmi, pawòl politisyen kandida se yon mèvèy. Kouman fè yon kandida di gen yon aparèy yo rele PHTK mèt pou bloke siklòn? Sanble se PH mèt nan chimi li t ap di. Èske sa se pawòl yon moun? Politisyen isit pa janm mete tèt yo ansanm pou yo fè sa ki bon. Youn ta plante bannann nan, lòt la ta fè lapli tonbe pou wouze bannann nan, epi nèg siklòn nan ta bloke van pou l pa kraze bannann nan. Yo te mete tèt yo ansanm pou yo te touye papa Desalin. Yo voye Divalye ale, yo bay Maniga koudeta, yo dechouke Aristid ak yon konvèjans. Yo plonje ak Preval, li naje, li sòti. Yo antre anba Mateli, li leve anba yo tèt kale, epi li fè yo vale bannann nan chèch tout longè nan yon sèl bouche, paske yo te fè yon ekip je chèch. Men pèp ti mamoun nan ba yo yon leson. Mezanmi, politisyen opozisyon, gouvènman lari a pa bon. An nou sispann kraze brize. Se pou 69 lòt kandida yo mete tèt yo ansanm ak moun ki prezidan pou yo ka fè yon vrè chanjman tankou Nelson Mandela. Se pou chak kandida ki vle ede peyi a avanse fè yon bagay nan depatman kote l sòti a. Paske sonje rèv Tousen, Desalin ak Kristòf se te fè tout Ayisyen viv tankou moun. Yo toujou di se fanmi vòlè ki konn wont, men vòlè a pa janm konn wont. Men fòk tout patizan politisyen isit ta wont. Lontan lè Ayiti te gen moun, depi l te fè 6 è diswa, tout timoun pa t dwe nan lari, men jodi a se granmoun ki pou antre bay timoun yo banbile yo. Lontan lè te gen granmoun, sou 100 jenn fi ki te gen 18 lanne, ou te jwenn 90 ki te rete vyèj, men jodi a se Jezi ki pou fè w jwenn yon vyèj Mari. Lè te gen moun nan peyi a, desis kole pa t sou moun, se nan bwa kote yo gade bèt, yo te konn fè jwèt. Men sou tan ti mamoun, y ap defile bò palè, paske yo gentan bliye sa k te rive Sodòm ak Gomò. Menm jan si w te bezwen yon moun serye, se te legliz pou w t ale. Men jodi a, fò w gen anpil pasyans pou w tonbe sou yon pastè, yon pè, yon sè ak yon frè ki gen krentif pou Bondye. Legliz jodi a fayi ak misyon l. Paske dirijan legliz ak fidèl legliz yo nan twòp sòs. Kounye a, lidè relijye nan politik, yo nan chita ak blofè paske yo gentan bliye 2 Korentyen 6, vèsè 14 a 18. Gen yon teyorèm nan matematik yo rele teyorèm de jandam ki di lè w nan mitan de vòlè ou se vòlè tou, lè w nan mitan de blofè ou se blofè tou, e lè w nan mitan de malfektè ou se malfektè tou. Sa vle di yon moun serye ki respekte tèt li pa dwe antre pou kont li nan yon ekip ti mamoun paske l ap sòti sal. Frè m ak sè m yo, solisyon peyi a se jwenn yon lidè konsekan ki ka konstwi anpil prizon ak lekòl nan tout depatman pou nou ka diminye kantite ti mamoun nan peyi a. Pou tout Ayisyen ka viv tankou moun. Lè sa moun ki gen valè, pèsonalite, moralite, diyite ak vizyon va retire Ayiti nan fatra labou sal ke Ayisyen ap dejene, dine, soupe, vant deboutonnen. Mèt Modi. Sa k pa.